Dam sa a li rele Suze, li se moun Nòdwès, Nòdwès Pòdepè. Li gen 26 an. Dam sa a choke m mwen menm, mwen demantibile. Mwen konplètman debousole lè m ap tande yon seri de bagay dam sa ap di. M ap kite se nou k pou tande mezanmi, volontèman moun ki vle tande rete tande, si w pa vle tande ou mèt pase videyo a ale kote w prale a. Men m ap kite n tande dam sa yon seri de bagay dam sa ap di ou pa ka pa pè. E si ou te ap mache yon pye anndan yon pye deyò, ou dwe ranje pye w. Depandamman de nivo kwayans ou, depandamman de nan kisa w kwè, fwa kretyèn ou. Mezanmi, ann tande avè m. Volontèman, ann tande, ann tande. Ann al nan sèl. Le bataille d'Armageddon arrive. La grande tribulation arrive. I know. E la m pè a. Les États-Unis et la Russie vont bouleverser le monde. Pral gen kriye tout kote. Cheve nan tèt mwen ap tresayi. Mwen pa pale lòt lang pou m ta pale avèk pèp chwazi an. Ok. Pou m ta pale avèk chak grenn nasyon, sitou k ap viv Ozetazini, k ap viv Larisi. E li p ap pran tan. Ok. Lèzetazini e Larisi pral boulvèse lemond. Men moun ki gen chans konprann mwen, moun ki gen chans tande m, ou menm k ap viv Ozetazini, k ap viv Larisi. Brics la fenk soti la tou. Chak lè ou gen tan, eseye pase bò imigrasyon. Brics lan fenk soti la. Pou nou wè kantite nasyon tè a k ap kite. Mwen viv yon bagay pandan yon pakou m yè swa. M pa vle viv sa ankò. Mezanmi. M ap mande Granmèt la favè pou m gentan dezète paske m pa vle viv yo. Mezanmi. E si pa aza krim ta rive jous devan mèt mwen, mwen ta gentan dezète, ou menm k ap la pou moman sa yo, ou pral soufri. Ou pral soufri. Pral gen kriye patou e ayè. E se le debut. Mezanmi. Nou p ap gen kote pou nou kache. Nou p ap gen moun pou nou rele. Amen. Wouch! Men mwen pitit Marivant. Nou gen anpil frè nou ak sè nou ki pral dezète pami nou. Ok. Pa kriye. Menm si nou wè yo kòmanse dezète, pa kriye. Pral gen anpil fanm ak gason, pral gen anpil timoun kòm granmoun ki pral kòmanse dezète. Paske yo p ap rive wè moman sa a. E li p ap pran tan. Mezanmi, mezanmi. Li p ap pran tan. Li p ap pran tan. Li pral kòmanse Ozetazini avèk Larisi. Ki pral kòmanse avèk gè sila. Oh Seigneur. Qu'est-ce que nous venons faire dans ce monde sans pitié? Dam lan kriye deran dlo, deran lari. Mwen te gen chans poze yon kesyon. Ou te poze yon kesyon. Mwen pandan pakou sa, mwen t ap pase bò kote yon lekòl k ap fonksyone. Epi m di, men poukisa lekòl toujou ap fonksyone? Epi, mwen te gen yon coach pandan pakou a, epi li di m konsa, fòk toujou gen lekòl, paske n ap bezwen de yon non moun, yon non, yon gran milyonè mondyal. Yo di m konsa, n ap bezwen de entèl ki pou kontinye boulvèse lemond. Sa k pral genyen la, mwen ranmase kouraj mwen pou m pale. Sa k pral genyen an p ap piti ditou. Pale avè m, pale avè m, pale avè nou madanm. Li p ap piti ditou e li p ap pran tan. Mezanmi. Li p ap pran tan. Mezanmi. Bon, sa m ap viv de nos jours la. Men sèlman. Mezanmi. M poko janm sezi konsa non. Gen anpil moun ki konsyan, ki p ap mande favè pou yo wè moman sa. Mwen menm an swa m pa bezwen wè l. Mezanmi. Mwen menm an swa m pa bezwen wè l. Mwen pa bezwen wè l. Tèlman l ap di. Tèlman moun ap di. N ap viv nan yon mond san pitye, san konsyans. Sa e pa manti. E fòk tout rive pou fen an depoze. Jezi papa. Mezanmi, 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 mezanmi. Dam nan, m pè, m pè. Préparez-vous. Kòman ou ka prepare w? Ou menm ki pran plezi nan fè sa ki mal, chanje fizi w epol depi jodi a. Ok, sa se yon konsèy. Ou menm ki pran plezi nan detwi lavi moun, peu enpòt ak bouch ou, oubyen pa lanmò, maladi, whatever, fè byen ak tout moun ou kontre. Ou menm ki gen ase, pataje ak sa k pa genyen yo. Ok. Ann eseye mete dè zetwal nan kouwòn nou. Ok. Paske li pa pral gen yon kesyon, pa okipe se relijyon sa a k ap fè dis, se relijyon sa a k ap fè dat. Li pa yon kesyon de relijyon. Ni de fwa espirityèl. Li yon kesyon de bon zèv ou yo. Liv nou chak gen pou l vin ouvri devan nou trè byento. Pou nou rekòlte tout sa nou te simen. Jezi papa. Papa, papa, papa. Ou menm ki renmen wè lè moun ap soufri, ki pran plezi nan fè moun soufri, sonje fizi nou epol. Met pitye pou mwen non Jezi. Mezanmi. Paske li aktyèlman 11 è 59 e 59 segond. Rete sèlman yon segond. Mezanmi. Ou gen chans toujou. Mezanmi, 11 è 59 minit 59 segond. Rete yon grenn segond. Sa vle di pou dènye kout kle a, pou sa k ap di pou lafen di mond lan, pou di. M pè. Hey! Antouka, ou menm ki t ap gad videyo a, m swete ou pran konsèy, ou pran sa k bon pou yo, sa k pa bon pou yo, jete yo. Ok? Si yo ta ouvri liv paw la, ki bò w ta prale? Nan lanfè oubyen nan paradi? Di l nan kòmantè a.